Oswa tou moun nan va fè yo mèt. Avan m pa mande nou silans, anvan m kòmanse pale. Se sa n ap gade la, li baze sou glisman tèren, erozyon e menm siklòn. Glisman tèren an li menm, li se yon mo jewolojik, sismik, jewografik. Glisman tèren an dèfwa li konn parèt pi frekan nan zòn montanyez yo, tankou jan n ap gade la nan mòn yo. Glisman tèren an se lòske tè yo, tè an li menm l ap deboule au flanc du colline. Lè m pale de deboule, lè tè a kase, l ap woule desann nan vale yo. Lè l woule desann, dèfwa li konn pote pyebwa, wòch, li konn e lòt debri. Glisman tèren an, se yon fenomèn ki konn pote anpil danje pou moun k ap viv nan rejyon an. Konsèy ke m ap pote pou chak moun ki pral konstwi, se pa konstwi nan yon zòn ki risk, paske se yon gwo danje. Lè m pale de risk, gen anpil moun ki ka etone, yo pa konprann mo a. Risk lan li menm se kote ke se yon mo ki, se yon pwobabilite ki kapab koze de efè nosif sou sante imèn yon moun. Lè m pale de siklòn, la jan n ap gade a la, si gen siklòn, li pwobab pou pyebwa sa li kase l tonbe sou kay lan, paske depi van li menm li pase a yon entansite ki trè wo, l ap kapab kraze kay sa avèk pyebwa sa. Glisman tèren si l pase la, nou tou wè kay sa se yon kay ki fonde. Paske kote l poze a la, lè gen deboulonnay tè, tè a li menm l ap deboule epi kay lan li menm se nan ba fon an li prale, l ap kraze desann. La kay sa li pa alabri ditou. Pou nou kapab pwoteje kont ewozyon, degradasyon, nou kapab plante pyebwa. Si nou koupe 6, li nòmal pou nou plante 6. Si nou koupe 6, li nòmal pou nou plante omwen 12, eskize mwa. Kay sa, jan n ap gade a la, se pa yon bèl kay, men li mal pozisyone. Kay lan ka bèl, li byen fèt, men kote l ye a, se yon zòn risk. Kay lan bèl, men w touye tèt ou depi anvan w fè l. Dakò, mèsi. Se tout sa m te ka di. Dakò.